Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Kòman moman yo pase pou nou? Mwen espere tout bagay ok pou nou pa la gras de Dye. E jodi a nou pase pou nou kapab fè ti pale avèk nou de gason ki ap detwi fi. Gason ki ap detwi fi. E mwen ap pran yon ti poz, m ap tounen talè pou nou kapab fè ti pale de sa nou gen pou nou pale jodi a. M ap vini talè. Oi mes amours, tankou m te di nou, nou t ap pran ti poz pou nou te retounen. Kounye a mwen retounen pou nou kapab e fè ti pale a. Ok, sijè nou se gason ki ap detwi fi. Nou konnen Bib lan di konsa ke e fi ap kite paran l, gason ap kite paran li, li pral fè yon sèl avèk e madanm li, e fi an pral fè yon sèl avèk li. Gen moun ki mal konprann e vèsè sa a. Wi, Bib lan di ou pral fè yon sèl avèk mari ou, mari ou pral fè yon sèl avèk ou. Men, sa pa vle di pou otan, fi an li menm ki vin fè yon sèl avèk ou an, ou pral gade l tankou yon objè, e swa li pral apiye w nan tout bagay. Gen fi an ki avèk mesye an, lefètke se mari l, mari a fè yon bagay ki pa bon, oh, e se yon sèl mwen ye avèk li, m oblije apiye l. Non, ou pa dwe apiye mari w nan tout bagay, ou pa dwe apiye mari w nan sa k pa bon. Or si mari w ap bay manti, ou pa dwe apiye l nan manti. Sa se manti pa mari w, se pa manti pa w. Ou pa dwe apiye mari w nan bay manti. Bib lan di ou pral fè yon sèl avèk mari w, w ap fè yon sèl avè l pou nou e fè edikasyon timoun yo, pou ou responsab kay lan, apiye mari w, ede l avanse, se pa sèlman nan gaspiye lajan tou sa, men non, ou se yon èd pou li. Wi, ou se yon èd, men ou pa yon èd pou bay manti, ou pa yon èd pou kòmsi pou ap apiye l nan sa k pa bon. Ou konprann? Gen moun nan, li konnen mari l fè sa l pa bon. Non, se mari m, m pa oblije denonse l. Non. Nou pa fè yon sèl pou ou apiye mari w nan sa k pa bon. Ou imajine w, mari w ap bay manti, mari w nan yon bagay ki pa bon, ou apiye l. Kounye a nou tout pral tonbe nan menm twou an. Li pa fè sans, li pa bon ditou. Wi, se mari w, ou dwe avèk li, ou dwe la pou w toujou fè l santi ke li pa pou kò l, li gen yon moun avè l. Men w pa dwe ap apiye l nan sa k pa bon. Ann nou antre nan Bib lan kounye a. Nou pran le ka de Ananyas avèk Safira. La a, nou wè, se koz manti an ki fè yo toulède mouri. Pa vre? E si Safira, li menm, li pa t kòmsi apiye mari l nan manti l te bay Sentespri an, èske l t ap mouri? Non, li pa t ap mouri. Se paske li di wi, men pou konbyen kòb nou te vann? Li konnen se yon manti, li apiye mari l nan manti an. Sentespri Bondye touye toulède paske yo te peche kont Sentespri. Si l pa t apiye mari l, li pa t ap mouri. Si l te denonse mari an, li pa t ap mouri. Ou konprann? Tout sa se gason ki ap detwi fi. Gen gason an, li pran fi an, lefètke l marye avè l, li mete l nan yon kay, li sèlman mete l la pou li, li twomatize li, li fè bri nan tèt li, fè l santi ke l pa moun. Sèlman ret nan kay la fè manje, okipe timoun yo, ankenn lwazi fè li vin pè l. Tout sa se gason ki ap detwi fi. Oh wi se mari w mwen ye sa m di se sa e m di w ou dwe di se sa ou dwe di l men malgre w konnen se manti lefètke mwen di w di sa fòk ou di l fòk ou apiye m ladan l. Tout sa ki pa bon. Ki pa bon ditou. Wi, e mwen yon sèl avèk ou, nou marye. Men, nou pa marye pou m apiye w nan sa k pa bon. Si w ap fè sa k pa bon, m ba w konsèy, ou pa vle tande l, m p ap apiye w. M p ap apiye w. M pa wè kote Bib la make, e ou dwe apiye mari w nan tout sa k pa bon. Non. Gason k ap detwi fi, lefètke yo marye avèk moun nan, Yo pran moun nan, m p ap fin di esklav non, yo pran moun nan. kòmsi se yo sèlman ki gen dwa. Lefèt ke se fi, fi se sèlman ret nan kay lan, bay timoun manje, e lave, pase, fè tout sa k genyen nan mezon an, men e ki pa dwe pase, ba yo avi, yo pa dwe bay avi pa yo yo menm. Afè fi pa dwe pase. Medam, konsèy mwen pou nou, pou mari w pa detwi w. Ou pa la pou w apiye mari w nan sa l ap fè ki pa bon. Ou se yon èd pou li, wi, pou ede l avanse. A chak fwa l febli, pou mete fòs nan feblès li. Men ou pa la pou bay manti avèk li. Ou pa la pou apiye l nan sa k pa bon. Si ou gen yon Ananyas nan men w, ou pa dwe yon Safira pou li. Ou dwe di l non sa w fè an pa bon, ou pa dwe apiye l nan sa l ap fè k pa bon. Se sa ke m te pote pou nou. Mwen swete Dye gade nou, l pran swen nou. A la pwochèn, m renmen nou.